Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou sou chanèl la. Videyo nou jodi a nou pral pale de papay, de ji papay. Anpil nan nou bwè ji papay, nou manje papay, nou pa konn enpòtans papay lakay nou. Men avan nou kòmanse avèk sijè nou, n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi a tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. Mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. San nou, chanèl la pa t ap posib, san nou, chanèl la pa t ap egziste, san nou pa t ap gen chanèl Alexandria François. Mwen di w mèsi anpil, kontinye pataje pou nou, kontinye voye zanmi w al abòne avèk chanèl la, kontinye toujou ban nou ti kòmantè yo paske sa fè nou byen, nou renmen w anpil, anpil, anpil. On lòt fwa, bonjou, bonswa, kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou anfòm. Sijè nou jodi a, jan m te di nou an, ke nou pral pale de papay, ok? Anpil nan nou manje papay men nou pa konn enpòtans papay lakay nou. Avan mwen te ekri, mwen ekri tout sa ke m pral di yo pou mwen pa bliye, sa fè wè m ekri yo pou mwen pa bliye. Premye rezon ki fè w dwe toujou bwè ji papay, li ede w gade je w an sante. Ji papay ede w gade je w an sante, ok. Papay la gen yon sibtans ladan l, ok. Kòman m ka di sa? Bon, m di sa, li gen yon sibtans ladan l ki rele kawotenoyid, kawotenoyid ki ede w pwoteje je a kont solèy la, kont reyon solèy la. Kawotenoyid se yon sibtans ki la pou pwoteje je w kont solèy la. Ok? Li la pou pwoteje je w kont solèy la. Li bon anpil pou ou bwè ji papay. Dezyèm rezon ki fè ou dwe bwè ji papay, li ede cheve w pouse anpil e cheve w pouse byen, byen rapid. Ji papay la ede w. Papay la menm ede w paske tankou moun ki konnen sa, moun k ap fè tretman pou cheve yo, yo konnen sa. W ap wè gen anpil moun ki fè sa, lè y ap fè tretman avèk cheve, pou cheve yo, yo itilize papay. Paske papay la bon, li ede cheve a pouse rapid, rapid, li bon pou kwi tèt ou. Twazyèm rezon ki fè ou dwe toujou bwè ji papay, li pwoteje po w. Papay la pwoteje po e fè po a bèl anpil. Ok, lè ou bwè ji papay, li fè po bèl anpil, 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 anpil. Ok? Twazyèm rezon ki fè ou dwe toujou bwè ji papay, ji papay la ede w megri, li ede w pèdi pwa. Tankou ou menm k ap fè spò, ki ta renmen ou kase, ou dwe toujou bwè ji papay lakay ou, paske papay la ede w, ede w, ede w, ede w megri lakay ou. Katriyèm rezon ki fè ou dwe Senkyèm rezon ki fè ou dwe toujou bwè ji papay, li ede w redwi nan to kolestewòl ou, ok. Li ede w redwi nan to kolestewòl ou. Moun ki gen anpil grès yo, papay la ede w redwi nan grès sa yo k sou ou an. Ok, papay la bon anpil, ou dwe bwè ji papay paske li bon anpil, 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 anpil lakay ou. Sizyèm bagay, ji papay ede w konbat avèk enflamasyon nan fwa, ok. Enflamasyon nan fwa. Moun ki malad nan fwa yo, ji papay la bon. Gen moun fwa yo toujou ap anfle, ok, ji papay la bon. Li ede w, ede w, ede w, ede w lè ou malad nan fwa. Li ede w anpil, anpil, anpil. Setyèm rezon, yon moun ki akouche, ki pa gen lèt, ou ka bwè ji papay la anpil, anpil, ou manje l, ou bwè l, l ap ede w, ok, ou menm k ap ba timoun tete a, l ap ede lèt la, l ap ede w pou lèt la vini byen rapid, rapid. E depi w fin bwè ji papay la, e gade w ap gade w ap wè tete a ap anfle tèlman l ap ba w lèt. Uityèm rezon, li pwoteje kè w. Li pwoteje kè w. Uityèm rezon ou dwe toujou bwè ji papay, papay la pwoteje kè w. Ban m di w byen. Lè m di w li ede w, li pwoteje kè w. Papay la, li pwoteje kè w, li redwi yon bagay ki rele risk ki se AVC. AVC a, se yon bagay ki la pou kè a. Nou konnen, moun ki fè, kòman w di sa, ki fè sante yo, ki konprann sa m ap di a. Li ede papay la ede w pwoteje kè w. Gen yon pati AVC, papay la ede w pwoteje l. Ok? Nevyèm rezon, li ede w lite e pwoteje tèt ou kont kansè. Ok. papay la li ede w pwoteje tèt ou kont kansè. Anpil nan nou, nou bwè ji papay, men nou pa konn enpòtans, enpòtans, enpòtans papay. Papay la ranfòse sistèm iminite w, ok, iminite w. Papay la ranfòse l anpil, anpil, anpil lakay nou. Gen moun ki pa konnen sa, ok, gen moun ki jis wè, bwè ji papay, yo bwè ji papay la, men yo pa konn ki efè papay la fè sou yo. Ebyen ban m di w byen, tout sa w ap manje, ok, tout sa w ap manje, tout gen yon efè yo fè lakay ou an, yo fè lakay ou. Nou dwe bwè ji papay la byen, nou toujou bwè l. E ou menm, chak lè ou fin manje, paske papay la gen yon bagay ladan, chak lè ou fin manje, ou ta sipoze bwè yon ti ji papay. Ou kapab bwè yon ji papay. Gen moun yo di si yo fin manje manje ki gen grès, e se yon ti koka yo sipoze bwè, ok, pou grès la. Ebyen, m konseye w, ou ka fin manje yon manje ki gen grès, tankou moun k ap manje leswa yo, ou kapab fin manje l, epi papay la, ou bwè yon ti ji papay, li ap ede w anpil, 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 paske papay la bon pou sa, l ap ede w anpil, anpil, anpil nan sans sa. Apre sa, papay la li ede w fè, ok, sa m t ap di a, papay la ede w fè dijesyon, ok, papay la ap ede w fè dijesyon. Lè w fin manje, ou kapab bwè yon ti ji papay, l ap ede w anpil, anpil, anpil. Gen anpil nan, anpil, sitou nou menm Ayisyen, nou pa konn enpòtans fwi ki lakay nou. Nou pa konnen sa ke yo pote pou nou, nou pa konnen kisa yo kapab fè lakay nou, kisa yo kapab devlope lakay nou. Senpleman nou manje yo, men nou pa konn poukisa nou manje yo. Senpleman, gen moun, ok, mwen manje papay paske mwen anvi manje papay. Mwen manje papay paske papay se yon fwi li gou. Ok, mwen renmen l. Papay la ou ka fè legim avè l. Li bon anpil pou ou, l ap, tankou l ap bay moun ki pa gen lèt, l ap bay lèt. Ou fè legim, ou fè ji ansanm avè l, ou fè tretman cheve ansanm avè l. E poukisa papay la? Papay la bon pou anpil, anpil, anpil lòt bagay ke mwen p ap gen tan di w, men lè m gen tan, m ap fè yon bèl rale pou ou sou papay ankò, paske papay la ede moun anpil, anpil, anpil. Papay la, li ede w fè dijesyon. Chak lè ou fin manje, ou mèt bwè yon ti ji papay, ou p ap regrèt, l ap ede w anpil, anpil, anpil. Zanmi m yo, pa bliye toujou di zanmi w abòne avèk chanèl la. Nou pa sèlman la n ap pote ti konsèy pou ou, men chanèl la, li pote, l ap pote sou sante w, l ap pote anpil bagay, l ap pale w anpil, anpil. W ap jwenn feyton sou chanèl sa a. W ap jwenn. Ap pote konsèy pou ou menm nan fwaye, l ap pote konsèy pou ou menm ki jèn fi, ki ap regle vi, kòmsi kòman vi a ye pou ou, chanèl sa ap ede w anpil, epi l ap ede w sou pwoblèm sante w, l ap pote anpil, anpil, anpil aliman ki kapab ede w devlope kò w, anpil bagay ke w pa t konnen de yon fwi, l ap ede w, l ap pale w de sante a anpil. M ta swete ke ou abòne avèk chanèl sa, voye zanmi w al abòne, voye ti fanmi w al abòne avèk chanèl sa. Chak lè w gade yon videyo pou nou, pataje l, chak lè w resevwa yon videyo, epi lè w fin gade l, pataje l, ban nou ti pous ble yo, epi ban nou yon kòmantè. Pa bliye al swiv nou sou Instagram ki se Alexandra François 55. Al swiv nou la, n ap pote anpil mesaj pou ou, pa bliye pataje avèk zanmi w. Zanmi m, se jan mwen di w la. Li bon pou w bwè ji papay, li bon pou w manje papay paske l ap ede w, l ap ede w, l ap ede w lakay ou, l ap ede w rete an sante, li bon pou zye w anpil, anpil, anpil. Pafwa ou konn wè ou menm lè w sot nan lari, ou wè solèy la tèlman wo pou gade l ou oblije mete mon konsa. Ebyen lè w bwè ji papay la, li pwoteje l anpil. Li pwoteje l kont solèy la paske solèy la konn tèlman wo ou menm ou pa ka, ou pa kapab, lè m di ou menm, lè w oblije soti avèk yon chapo. Pafwa moun nan konn ap gade solèy la, l rete dan griyen, ok? M pa bezwen di pou yo tèlman solèy la wo. Ebyen, ji papay la ap ede w anpil, anpil, zanmi m yo, l ap ede w anpil, anpil, mes amours. Kontinye abòne, kontinye like, kontinye pataje avèk zanmi w, di ke Alexandra François renmen nou anpil, anpil, li renmen nou, pataje. Chak lè ou resevwa yon videyo pou nou, pataje l pou nou, voye zanmi w al abòne paske chanèl sa pral ede w anpil, anpil, anpil. L ap ede fanmi w, l ap ede zanmi w. Pataje pou nou paske mwen renmen nou anpil, san nou chanèl la pa t ap posib. Mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. I love you. Paske chanèl la gen anpil bagay ke ou pral jwenn sou li, paske chanèl la enpòtan pou abòne avè l, li enpòtan pou ban nou yon ti pous ble, li enpòtan pou ban nou yon kòmantè. Epi ou menm ki gen yon bagay ke ou pa konprann, ou mèt ekri nou nan kòmantè, paske nou toujou pran ti tan nou pou nou li kòmantè yo, pou nou wè kijan Kijan pawòl yo reyaji sou nou menm k ap gade yo, kijan sa fè efè sou nou, paske se nan kòmantè yo nou pral wè sa. Mwen di w mèsi, mèsi, I love you, mwen renmen w anpil, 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 anpil. Je t'aime, kontinye pataje, kontinye abòne, e pa bliye toujou bwè ti ji papay ou, toujou manje papay ou, paske l ap ede w anpil, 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 anpil. I love you, mwen renmen nou anpil. Bizou.